Bonjou, bonswa a tous, mwen espere ke nou anfòm. Mwen kontan avèw jodi an pou m kapab prezante w yon nouvo videyo sou chanèl Jimmy Fano an. Mèsi pou konfyans ke ou plase nan nou chak jou pi plis. Si se premye fwa ou pase sou chanèl la, pa bliye prensip lan, se abòne ansanm avèk chanèl la epi like videyo an, kite yon kòmantè pou nou. Jodi a n ap gen pou n pale w de yon atis ki vreman fè anpil pale de li dènye jou sa yo. Si gon atis ki kenbe mouvman rap kreyòl la nan moman sa a, li pa lòt ke li menm. De kiyès n ap pale? Ebyen nous voulons parler de Wens Désir Jonathan ki gen non vanyan l Mechans-T. Li fèt 27 jwen 1992. Ki kote non Mechans-T a soti? Avan, li te rele tèt li Snake lè l te fenk kòmanse nan mouvman rap kreyòl la, aprè ki pral chanje an Mechans-T, swit a yon konkou fristal ke l te rive ranpòte avèk bravo nan lekòl li. Selon Mechans-T, pou te montre ki kalte talan li te gen alepòk, kèk nan kamarad lekòl li t ap di nan moman li te sou wout pou ranpòte konkou a, Piti sa mechan wi, d'où vient son nom de scène Mechans-T. Dès son plus jeune âge, Mechans-T te gen yon lanmou patikilye a tout sa ki gen rapò avèk art, men malerezman ki pral transfòme an autre chose, en particulier la tendance du rap. Comme pour beaucoup de nos jeunes artistes, aventure Mechans-T avèk rap rive nan yon sitiyasyon inedit, puiske se te jis pou plezante lòske l te nan twazyèm segondè avèk kèk zanmi lekòl li, nan bat ban epi chante. Raple ke yonn nan rezon ki fè ke se tandans rap la ki enfliyanse l, se pa rapò ak antouraj li sitou nan lekòl li te pase pli presizeman nan lise Anténor Firmin ki pa yon lekòl miks. Karyè atistik li te lanse ofisyèlman, se epòk li te fè pati gwoup a tandans rap sa ki te rele Golo Briganday. An 2014, Mechans-T te soti BMW an kolaborasyon avèk Baky epi Wendyy. BMW par définition, Baky, Mechans-T epi Wendyy. Yon mizik ke l konsidere ki sèvi kòm yon deklik nan debi avanti sila, ki dikou pèmèt li te kòmanse retwouve plas li pami lòt jèn rapè ki te plizoumwen koni nan milye an. A cette époque, Mechans-T t ap pwofite chak jou ki pase pou l kapab jwenn yon plas nan biznis mizik la. Li pa t janm sispann travay kote l te kolabore ansanm avèk TMD ki te fè pati gwoup Kreyòl la alepòk sou mizik sila ki gen pou tit Justesse an 2016. Pwi an 2017, li te anonse premye albòm solo li ki malerezman pa t respekte akoz ensidan sa ki te rive avèk jèn demwazèl sa pandan l t ap pèfòme yon pwogram kote ke li te ensere yon mikwo nan basen posteryè demwazèl la. À quelque chose, le malheur est bon. Yon sitiyasyon ki te pèmèt Mechans-T vin bokou plis popilè atravè peyi an. Se rezon sa ki te pouse Mechans-T fè mizik de pèsonaj la, yon fason pou l montre imaj k ap vann atravè mizik epi videyo li yo, se pa sa li ye an reyalite. Finalman, albòm nan te oblije tann 12 mwa pou l te arive sòti, swa an 2018. Mechans-T konsyan le fèt ke li te trè vilgè atravè pawòl epi aspè pònografik li te konn ekspoze nan seri videyo li yo. Yon reyalite daprè Jonathan, ki te yon mank de matirite ke li pa panse k ap retounen lè l konsidere konbyen mal sa te konn fè fanatik, zanmi ak kèk manm nan fanmiy li, sa te konn blese du plus profond du cœur. Mechans-T se yonn nan rapè ki pi entelijan nan jenerasyon pa l la, si n ta vle di l konsa. Ou kapab di li se yon atis ki toujou nan bif ak lòt atis, men se pito yon estrateji si toutfwa on regarde les choses en profondeur de façon à ce que pou l atire, fè kè fanatik li yo kontan epi fè mizik li yo touche beaucoup plus de moun. Mechans-T pa antre nan lojik fè mizik klasik, li plis wè tèt li antan ke yon atis k ap gen pou adapte l a chak sitiyasyon ki ka pèmèt li sezi yon opòtinite. Mechans-T se yon atis ki pa bay tèt li yon limit. Pou finisman ane 2020 ak kòmansman 2021, tankou tout moun ka wè l, Mechans-T se yonn nan atis ki kenbe mouvman l ap evolye ladan l lan an vi. Si n ta vle site kèk pami mizik a siksè li genyen nan dènye jou sa yo, n ap kòmanse nan Nou Wè w, ki se yon mizik ki te kraze entènèt la swit a pawòl trè funny ki t ap di ladann epi fason li trip sou anpil atis nan mouvman rap kreyòl la tankou Roody Roodboy, Franco Love epi Master Brain ki menm arive fè yon remix an giz de repons. Toujou 2020, Men l ap fè 100 featuring Tony Mix and Kassoumi ki konnen yon siksè enòm pandan peryòd fen ane 2020 an, jiskaprezan Mechans-T vrèman satisfè de mizik sa a. Epi dènye an dat la ki se yon mizik an inatandi an featuring avèk Franco Love. Ak mizik sa ki gen pou tit Ak bon zanmi. Pou tout moun ki t ap tann zen paske yo konnen Mechans-T ansanm avèk Franco Love yo te toujou nan gwo bif, kidonk tout moun te panse ke chak atis yo t ap sòti yon mizik kote ke youn t ap pale ansanm avèk lòt. Men malerezman se te yon kolaborasyon yo te anonse kote yo te pran tout moun nan yon kou pa konprann. Antouka, Mechans-T se yon atis ki vrèman itilize estrateji sa nan dènye jou sa yo, de fason aske pou pèmèt mizik li touche beaucoup plus de moun. M panse sa se yon trè bòn estrateji du côté de Mechans-T. Ok? Ben, jodi a yo retwouve yo sou yon menm trak ki kase entènèt la an mil mòso, paske ni Mechans-T ni Franco Love, yo te anonse jou ki te 20 janvye 2021 an sou kont Instagram respektif yo. Aprann fè diferans ant on fanm fasil ak lè jènjan avèk yon foto Franco Love a lapui, epi non manje l nan men yo. Mwen, yonn nan bagay ki atire atansyon m, se ke se paske Franco Love te mete kòm lejann, m ap ba w yon dènye leson epi m chanje paj, inyoran. Kesyon n ap poze, èske se de Mechans-T l ap pale? Lè n konsidere pa rapò ak fason de atis yo t ap byen pale ak fans yo, de fason yo te pwosede ak mizik la, èske se pa fanatik yo ke Franco Love trete de inyoran? Antouka, se kèk pami entèwogasyon n ap tante jwenn repons avèk yo. Ou kapab kòmante pa rapò ak entèwogasyon sa yo nou lanse nan videyo a. Mèsi tout moun, nou yon maksimòm de kòmantè, se sa ke nou bezwen. Epi like videyo a, abòne ansanm avèk chanèl la. Tchaw, nou ba w randevou nan yon lòt videyo k ap pi bèl ke sa jodi an. E se te Jimmy Fano, mèsi. Tchaw, a byento.